Hey guys, kòman nou ye? Non sa, tout moun konn vwa sa deja, e Jean Marie. Jodi a m vin avèk yon bon videyo pou nou. E pou m kòmanse, e m ap remèsye tout moun ki abòne ak chanèl la, e ki pataje videyo, ki gade l, ki kite kòmantè, swadizan ki kite kòmantè pozitif oubyen negatif. E m remèsye nou. M di dakò, e m swete m wè nou k ap ansanm avè m. E m ap swete tou moun ki poko fè travay la, e pou nou vin ede m avanse ak chanèl la. Konprann? Pou nou vin ede m gade videyo yo, pataje, e abòne ak chanèl la tou, e konsa nou ka ede m. Nou pral gade travay m pote pou nou la, se yon konpayi machin, mwen di l konsa, konpayi machin nan se Ford, e non machin nan menm se EcoSport. Dakò? Pou moun ki konn machin, paske n ap konnen sa byen, sa m ap pale a. M pral gade, m pral demontre transmisyon machin sa a, e se a chif li ye. Aprè sa m te voye yo, premye sa m te fè a se dramatik, sa se a chif, ki gen anpil bri anndan l, k ap fè bri. E kidonk transmisyon t ap gwonde, e m ouvri la, nou pral chanje bi yo ladan. E ann ret ansanm. La, w ap travay nou gen la. Pral demonte transmisyon an e konsa la. Chaje la. Mwen sa pa fè, m ap montre nou. Machin tou nèf, wi. Transmisyon an kraze la, mwen konnen se chanje m pa chanje transmisyon an, oubyen si se ranje n ap ranje. Tèt chaje. Zo bagay wi la. Machin nan. Machin sa, machin 2014, 2015. Gade pou transmisyon an. Transmisyon fasil, fasil pou demonte. Trè, trè, trè fasil. Pati demontaj la, pral fè la. Alò, m di nou, m konn si chanje m ap chanje, si se ranje y ap ranje. Tèt chaje. Men sa k ap fèt la. E mwen menm sèl k ap travay. Sa k fè wè se zouti m oblije ap itilize. Mwen menm sèl k ap travay. Si te gen yon moun avè m la, m t ap inikman kenbe l pou kò m. M t ap inikman kenbe l. Konprann? Tèt chaje w la. Metye a yon bèl metye li ye, men konsa tou l frajil tou. Travay la, e nou pataje live la, pataje videyo yo di, e mande zanmi nou abòne tou. Sa se pati demontaj la. E lè n ap fè pati montaj la, m ap fè nou konnen. Fasil. Si w renmen travay la, ankouraje m. E ankò m di w mèsi pou tout moun ki gentan fè sa.